nou wè gen ladan yo ki toujou poko leve. Ki fèk ap jèmen, men poko leve tankou jan lòt yo ye a. E sa k fè yo di w se pou w kontwole semans lan. Alò, lè w ap prepare semans, se avèk grenn ke w prepare li, men se pou tout grenn yo menm gwosè. Paske gen ladan yo ki ka pran plis tan pou leve ke lòt. Se pou kapab kontwole lè w ap fè semans, lè w ap vann yon semans sitou, fòk grenn yo menm gwosè pou sa pa rive. Paske ou pa vle nan pepinyè lan pou grenn yo ap leve konsa. So sa se te yon tès. Nou te wè èske nou ka fè semans avèk fwi sa ke nou te resevwa a, ki te sòti nan yon lòt jaden. Sa se te karanbòl, oubyen an anglè sa yo rele star fruit. Men y ap byen leve la, gen ladan ki trè vè, trè bèl, gen anpil azòt avèk nitwojèn. E se pou sa ke nou mete zèb sèch nan dèyè yo, ki se mulching, ki pwoteje yo kont gwo solèy epi ki kenbe frechè nan plant lan, alò nan grenn nan, konprann? Pou solèy pa boule jèm nan ak rasin yo lè yo fèk kòmanse leve. Ofirammezi ke y ap pi gran, y ap gen plis fòs, y ap kapab konbat kont solèy la. Men pou le moman, ou bezwen kouvri tè a. Ok, toujou kouvri tè a. Li fasilite ti bèt yo nan tè a e repwodui, manje e fèy ki pouri yo, eksetera. Epi se yo menm de retou ki ap pwodui compost, sa nou rele manure oubyen tou twalèt bèt ki nan tè a. Sa se te yon review de aktivite. Ou wè gen grenn la ki ap jèmen, men ki poko leve toujou. Youn la k ap jèmen ankò, ki poko leve. Anpil ap jèmen poko leve, men genyen ki gentan leve, trè gran, trè bèl. E youn ladan yo ke m renmen, se 3 sa yo, se premye sa ki te leve yo. E yo leve trè trè bèl. Sa yo ap pwoteje yo pral fè bèl pye karanbòl. Sa se te yon rezime de kijan jaden an ap pati la.